Ou ka gen 5 an, 10 an, 15 an avèk yon nèg, l ap fè lanmou ansanm avè w, ou wont di l jan w vle l. Ou wont di l kijan pou l souse l pou ou. Ou wont di l kijan pou l pran lang ansanm avè w. Ou wont di l cheri, men kote m sansib. Men jan m vle w fè l. Fè l pi di, fè l pi mou, fè l pi swav, fè l lantman, fè l a, fè l. Ou pa janm di l sa. Pou li menm, li panse ke jan l fè l la bon pou ou. Pou ki rezon ou pa janm di l anyen? Kounye a la, ou menm menm, ou fache, ou al rele zanmi w, lè zanmi w ap esplike jan entèl entèl fè l sesi sela, ou menm menm, ou gen entansyon al pran on lòt nèg. Pou ki fò sa? Kote mari w la ka fè w menm bagay la tou, pou ki rezon ou pa mete l alèz? Fò mete l alèz. Madanm mwen mete m alèz. Ou a mwen di w, tout fanm se fanm, men tout fanm gon fason yo vibre plis. E ou pa bezwen di l sa pandan ke nou nan seyans lan.